Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou al gade videyo. Jodi an la, nou vin pale nou de kisa ki ka kase vant ou. Gen anpil moun, vant yo defòme fòm yo. Ebyen, jodi an nou pote yon solisyon pou nou. Nou wè sa n ap gade a la, tout moun konnen. Ou pa ka di m ou se Ayisyen, ou pa konnen kisa pèsi ye. Kisa sa ye? Li se yon pèsi. Depi ou wè pèsi, ou konnen tout sa pèsi ka ranpli. Sa se sitwon. Tout moun konnen byen kisa sitwon menm li ye. Wi. Kisa sitwon ye? Sitwon, li se yon antibyotik. Gen anpil moun ki di, sitwon, san sitwon, gen anpil bagay nou p ap ka rive fè. Ebyen, jodi an, nou vin montre w kòman pou prepare yon medikaman, kòman m te ka di sa, yon antirapid pou kase vant ou. Nou pran pèsi la. Nou pral rache pèsi an. Rezon ki fè nou pran pèsi an, nou koupe l piti. Ou konnen nou pral blende l. Gen moun tou ki ka pa gen blendè, ou ka graje l. Paske mwen menm, lè m te Ayiti, lè m te Ayiti, m gen kèk bagay mwen konn, tankou lanman re, kòman yo rele lòt fèy sa ankò, lanman re, lanpanye. M te konn fè ji ansanm avèk yo. M te konn rache. M konn pran yo. M pa t gen blendè. M jis, mwen itilize li nan, dèfwa ou konn gen blendè a, men kouran li pa pèmèt ou. Chak fwa lè w bezwen pou ou oblije pou w ap fè. M konn jis itilize mwayen pa m, mwayen ki pi rapid lan. M itilize graj mwen, paske Ayiti tout moun gen yon vye graj lakay yo. M itilize graj lan, epi m graje epina a, m graje lanpanye, m graje lanmanre, paske m te renmen pran fè ladan yo. Men, pandan m isit la, m jwenn blendè, gen lòt bagay, m jis itilize yo pou pi rapid, men sa pa vle di otan si m pa jwenn yo, m p ap itilize graj mwen, paske isit, menm si pa gen graj, menm jan nou gen Ayiti, men, gen rap. Rap la nou tout konnen, rap la gen plizyè dan ladan li. Ou ka pran, ou pran nan dimansyon ke ou bezwen an. M rache sitwon an piti konsa. Dayè si se graje w ap graje l. Ou pa bezwen nan pèdi tan. Depi sitwon an fè l fè 4 tranch. Ou graje l avèk tout po l, ak tout zès li, paske zès lan se li menm ki pi efikas. Zès sitwon. Zès sitwon pi efikas ke sitwon menm. E se yon bagay ki bon anpil pou nou, pou kò nou, paske fonn grès nan kò a, li bon anpil pou kò a. Paske gen anpil maladi ou tande l, sitou lè moun yo gwosi. Lè moun yo.